Jodi a nou pa ta ka rete endiferan san nou pa pale lè n ap gade jan ane a kòmanse avèk fanm yo anba kout kouto. Lè n ap gade sou je, n ap gade sa k pase Jeflin Beauvoir, sa k pase Shirley, sa k pase yon dam ki nan Kafou, kote yon bandi ki di l se lapolis antre anndan kay dam nan, li pran l nan gagann, li fizye l devan fanmi l. Lè n ap gade yon timoun 14 an nan Grandans, Se yo, nou pa konnen kòman ankèt poko fini, men yo site non yon komisè polis ki fè kadejak sou timoun sa. Nou menm antanke moun k ap batay kont vyolans, nou pa ka rete san nou pa pale pou nou di non avèk fòm de vyolans sa yo k ap fèt sou fanm yo. E n ap di Leta tou, ki pa janm panche l ak bò òganizasyon k ap batay, k ap antre nan tout geto yo, k ap pran viktim yo, e nou menm lè nou vin a viktim yo, nou vin a viktim yo devan laprès, e nou fè swivi pou yo ni nan lapolis, ni nan lajistis, ni nan lopital. Nou menm, nou angaje yon batay kote ke nou vle lite pou medam yo. E nou la lontan, tout moun konnen nou k ap goumen kont vyolans. Nou gen yon demwazèl ke 13 jenn gason te pase sou li, nou te prezante l devan laprès pandan yo te fèk vyole l, nou prezante l devan laprès pandan l ansent, e jounen jodi a l akouche. Nou gen trè byento pou nou parèt avè l ak tout bebe a devan laprès. Nou menm n ap di tout moun, batay nou an menm nou atake a, se pa yon batay, se pa yon jwèt li ye, ni se pa yon batay ki piti. Nou menm avèk mèg mwayen nou, nou fè sa nou te kapab. 24 desanm, Dam nan akouche, nou pa vle site non l, li fè yon pitit fi ki rele Emmanuela. Nou ba li non sa a, nou konn poukisa k fè nou rele l Emmanuela. E gen anpil moun k ap kritike tankou ke timoun sa a ta dwe pa viv, men n ap di tout moun non. Timoun nan se yon san inosan ki pa konn kijan l fè la. Se jan n ap ankadre l, Se jan edikasyon n ap ba li ki fè l soti bon ou pa konn kisa timoun sa ap ye nan peyi a. Se sa k fè nou menm nou kanpe pou nou ede l, manman an fè sezaryèn e ni li ni manman an sou medikaman. Kote manman an ap dòmi an pa bon, n ap di tout moun ki ka ede nou. Paske kote manman an ap dòmi an pa bon sa koz timoun an gon fyèv depi yè nou entène timoun sa lopital. E Trè byento nap vin avèk timoun nan devan laprès paske nou menm nou pa gen kenn manti nap fè, nou pa gen kenn montay nap fè, tou senpleman nap fè yon bagay ki trè ouvè avèk tout moun, lè nou gen yon moun e nou gen anpil dosye. Nou wè kounye a avèk travay nap fè a, nou gen gran pa ki fèt ladann paske lontan lè yo vyole medam yo, yo pat konn pote plent, yo pote plent, yo denonse. Nou menm nap di moun tou Lè nou wè yap fè vyolans sou on moun nou tout kwaze lè bra sa fè zòt pa zafè pam fò nou kite sa lè nap vyole on moun fò nou edel fò nou pote yo sekou lè nou tan lè nou wè yap vyole on moun lè yo vyole on moun bò lakay nou piske se pa nou menm nou fè silans se pou nou di sa pou nou gentan pran moun nan atan paske gen moun nan moun yo ki enfekte paske nou pa gentan pran yo atan. Kounye a se medikaman, se sou medikaman, se konsa n ap ede yo. Nou mande tout moun pou mete men nan batay la. Nou ap salye, n ap di mèsi a tout moun nan dyaspora ki ede nou. N ap salye tou Marie Margaret Fortuné ki pa janm lage nou nan batay la, ki toujou la ansanm avèk nou. Lè nou rele k toujou ede nou, k toujou pote nou sekou. E se nan yon gran klinik mobil li t ap fè nan 12 desanm, nou te fè depistaj, nou fè yon pil bagay, nou gen anpil maladi ke nou dekouvri. N ap di mèsi pou près la k pa janm lage nou. Nou fèk kòmanse nan ane a, n ap di tout près la, mèsi bokou dèske yo pa janm lage nou. N ap di Leta ayisyen, panche sou ka medam yo. Medam yo pa gen yon bon kote pou yo dòmi. Yo pa gen yon kote pou yo prete lajan. Nou mete yo nan fanm, se pa vre. Paske yo pa fè anyen pou malere ak malèrèz yo. Nou menm n ap mande, nou lanse yon kri dalam bò kote Leta pou ede nou menm òganizasyon de baz yo pou nou avanse avèk travay ke n ap fè a. Mèsi anpil laprès, mèsi tout moun. Nou fèk kòmanse ane a, nou mande tout moun ki vle met men nan pat la ann avan ansanm avè nou. Ke Dye benis Ayiti. Mèsi anpil laprès.